Nou salye ou, nou pral fè w tande e gade yon Ayisyen ki kanpe anfas prezidan Brezil la ki se Jair Bolsonaro, misye di prezidan ou pa prezidan ankò e misye ensiste pou l fè prezidan an konnen ke l pa prezidan ankò. M pral fè w tande e gade pandan m ap tradui pou ou menm ki pa konprann pòtigè. Di prezidan, mwen sot Ayiti, se brezilyen m ye. Mwen sot Ayiti, mwen se brezilyen. Misye kontinye pale, epi prezidan an genlè, misye di prezidan yon bagay, prezidan pa konprann. Misye di prezidan ou konprann byen. Ou konprann byen, se pòtigè m ap pale, se brezilyen m ap pale. Ou konprann byen, e brezilyen m ap pale. Epi misye kontinye pale, misye di se fini. Misye di prezidan se fini. M voye mesaj ba ou nan selilè, ou pa resevwa mesaj mwen. E tout brezilyen resevwa mesaj mwen. M voye mesaj ba ou, ou pa resevwa l. Misye kontinye pale. Epi misye di prezidan, ou pa prezidan ankò. Ou pa prezidan ankò. Epi, malgre lòt moun ap di, ke isso, ki bagay sa? Misye di ou pa prezidan ankò. Pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon.